Shout out to Emmanuela Salomon ki poste m poste vlog sa. Nan atelye mo, nou ekri, pale epi jwe teyat. Yonn nan aktivite nou fè, se li tèks yonn lòt, e jou sa a, se te kout pa m pou nou te li ansanm La Dépouille, tèks mwen te ekri epi mete an sèn kòm travay sòti m nan akt lekòl teyat mwen. Avec le poids de nos sentiments. Anticiper le vide créé par l'absence. Mwen te resevwa aplodisman, retou ak felisitasyon yo ak anpil lakontantman ak anpil imilite. Epi m te reponn kesyon yo te poze m ak anpil emosyon epi senserite. Li yon ti jan konplike paske se kòmsi se yon konvèsasyon m gen ak pwòp tèt mwen epi m mete sou papye, men m kontan tande lòt vwa sou li. On lòt bagay mwen ankò, e kòmsi m santi si se pa t mwen ki te ekri l, se yon lòt moun, m t ap renmen sa m ap tande a. M renmen sa fè m plezi. Epi kisa ankò?